kenbe peyi m nan? Èske sa ap dire pi lontan? Li tan pou nou pran desizyon. Pa ka kite l peri, sinon kot timoun yo va grandi. O wi, sa fè m sonje lontan. Lontan lè n te yon vrè nasyon. Ansanm si nou pran desizyon, nou ka fè sa chanje tounen jan l te ye. Nou vle sa chanje, frè m, sè m, ann nou sispann goumen pou n fon sèl chenn linite. Pou nou fè sa chanje, fò n pa kite zòt fè youn ap tiye lòt, se sa yo vle. Fò n pa janm bliye zansèt yo te ini pou te kase tout chenn ki te nan pye. Li lè pou n ouvri je n pou n fè respekte n, tanpri ede m chante. Vle sa chanje, fòk sa chanje. Hello. Yes, hi. Africa. How you doing? Welcome. I'm good, I'm good, I'm good. This year, man. Okay, welcome. How you doing? I good, I good. Good. Man, I come to looking for some clothes for my woman. Okay. Can I find some clothes we can fit We have a lot of nice, beautiful dress that fits her properly. Okay, let me see some else. We have jeans. Fit her very good. And, Kòmanse gade. You know, super stretch like this. Very nice and very good and stretch. You know, so this will fit her very good. Yeah. Ou se de bèl rad la. Okay. Ou va tcheke sa. We also have these ones. They don't have no rib. This one. Oh, you get some. Okay. Yeah, this one is good. It doesn't Yeah, this have one no can rib. fit you. This one. All right, take this one. Good. Ou mèt pran sa. I got it. I got it. Okay. Hey, man, let me see something. You don't like those? Ou pa renmen nan sa, We also have some nice plus size here that will fit her very good. This one is very nice, you know. Yeah, m renmen sa, sa long. M renmen lè m mete gran rad. Ou renmen gran, ou renmen kon sa? Yeah. Men sèl bagay nou poko konn pou sa n ap achte. W ap pran sa tou? Fit her very good. Yeah, m ap pran sa tou. Ok, m pa gen kòb ankò, m pa achte ankò, non. Ou pa achte ankò? That's good. M poko gen telefòn, w ap di, m poko gen telefòn, w ap di w pa achte ankò. Men la gen bèl kès, bèl telefòn. You get cell phone too? Yeah. As a matter of fact, only one phone left so far, and I think she would like this one. It's very nice, good, you know? Oh. Yeah. How much for that phone? $150. 150? Yes. Men cheri, avan m achte telefòn pou ou, ann nou chache konn pri bagay sa yo anvan. Chache konn pri sa. Ebyen nou p ap kite telefòn nan, non, fò nou pran l tou. Ou poko konn ki valè kòb m genyen, fò w chache konn pri sa yo anvan. Ebyen nan shop pou pa t mennen m. Nan shop pou pa t mennen m. Men nan kisa m pran la? Nan ki koze sa ou gentan pale m la? She need a phone so she can use WeChat, you know. Tell me the price for the clothes first. Wi, m pa gen pwoblèm, m ap achte telefòn, men m konnen pawòl telefòn sa li k pral mete nou nan kòd. Paske gon pwoblèm isi, depi w achte telefòn bay Jess Come, telefòn nan senpleman kòd pou kado. She needs phone. Yeah, I know. You see, anytime you buy phone for a woman, the same phone you buy for the woman, that's the phone will put you out. Because the phone is a problem in the house. Right. I know. M konnen m pral achte telefòn nan ba w. Men atansyon pou telefòn sa pa mete nou nan goumen. M konnen tout sa m ap fè la, m konn se pou granmesi. M konnen kou kòmanse pran men w kòmanse konn beton an la, m deja konnen ou, e gade m ap gade w ap pase nan men lòt nèg. Men m ap pare pou ou tou. E how much for the phone, please? $150. 150? Right. You don't have no more price? It's a good price, man. Okay, okay, no problem. Take it. Okay, no problem. 150. Ou tande? E kès, e kès pou telefòn nan. Men gen bèl kès. Cheri, e men yon sèl kou m ap depanse lajan yo? Sa ou fè kès la? Men fò achte telefòn nan. Fò achte kès. Cheri, nou poko ka nan pwòl kès, ok? An gentan achte kès. Ou menm achte yon pakèt rad la m pral depanse, menm achte telefòn, men kounye a w pral pakèt rad la, de ti grenn rad ou. Se lajan ameriken yo vann, wi. Oh, e lajan ayisyen pou yo te ye? Non men petèt m di w sa, ou donk konn se Ayiti ou ye la. Give me the price please. Ou genlè konn se lajan ayisyen. Oh. Well, everything with the phone is $400. Everything is $400? Yeah, with the phone. 250 for the clothes? Yeah. Men gen bèl ti bagay la, toudenkou k ap pral avè rad m achte. I give you a very good price. Kisa w di cheri? Gen bagay pou toudenkou. Sa k toudenkou a? Linèt, bagay pou met nan kou m. Kado tenten mesye. E pa just come ou ye cheri? Oh, sa vle di paske m just come nan, sa vle di m pa ka met an, m pa dwe fè kò m bèl? She need to look good. She just coming in the island and she make me spend money like that. Yeah, that's woman, man. It doesn't matter. Even if she just come. That's woman. You know, every woman bourik t ap kriye, gade yon koze. Yes. Bon, ou pa t dwe nan achte pil bagay sa yo. Ou poko gen pyès nan men w. Sa se de ti grenn bagay sa ye, sa pa anpil. Dollars. 250. Right. That's 200. 200 and give me change. That's 300. Ou voye telefòn nan. I get $50 change. Right. And the phone, how much for the phone for 150? Yeah. M bezwen bikini m al nan lanmè. Oh, Jessica mouye w nan pawòl bikini. Ou bezwen fè migrasyon pran w. Ak chalè sa, sa vle di m pa enjoy mwen. Ou bezwen fè migrasyon pran w. Sa w pèdi nan pawòl lanmè cheri. Depi e pawòl sa w ap pale la w deja Ayiti wi. Ou bezwen bikini, ou bezwen bikini pou al nan lanmè. Ou konn sa Ayiti ou ye la? M pa konnen mwen, m di w fò m al nan lanmè. Cheri, ou pa gentan achte lòt bagay. Epi tou m bezwen bagay pou m met nan tèt mwen, m bezwen alonj, grèf pou m penyen, pou m. Ay sa m gentan rezoud yo. You finish? One more. Everything here? One more. Yeah. Okay, thank you. Our name is Best Price Seller TCI. Best Price Seller TCI. That's the name on Facebook. Right. Okay, like and follow us, okay? Okay, yeah, I will do that. I Thank you very much. I appreciate your coming. Happy Easter once again, chérie. Okay. Happy Easter. Okay, you're welcome, Thank you very much. Okay. Men bèl bous. Ou bezwen bous tou? Wi. Ou gen rezon. Ou gen tout rezon. Si m ka vin la, m gentan depanse 400 dola kounye a, ou bezwen m achte ankò, ou gen rezon. Ann ale. E wè kite bèg yo nan men m, ou pa ede m. Ok. Thank you so much, sir. You're welcome. Se sa k baz la. Mesye! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Nou pa wè non, mesye, nou pa wè non, mesye. Nou pa wè, fòk konn lòt medam yo. Medam yo deyò, yo sòti. Medam yo sòti. Waw, men mesye, konnen, e pou e rezon kè m te rele w avan yè. Lòt medam yo pral vini, ou pa bezwen pè. Ok, mesye, pita, ok? M ap tcheke nou, mesye. Tout bagay anfòm, men. Nou fin pale, m ap prale, men, so, pita n ap wè, ok? Men ou konnen fò w pase vizite tanzantan, paske ou konnen nou menm nou pa tèlman chita bò isi a, ou konnen se akoz de bagay k pa bon deyò a ki fè nou. Ya, nou vin pran rilaks la, m konn bagay yo, men pa gen pwoblèm, ok? M ap tounen, ok? N ap wè pita, cheri, m ap tounen vin wè w. Ou pa bezwen pè, ok? Nèg yo, menm si nèg yo pa la, lòt medam yo pral vini, m ap pote bagay pou ou, ok? Tout sa m konnen ki nesesè ou gen bezwen, m ap al vin avè pou ou, ok? Ok, m ka chita la? Ya, ya. Ok, mesye. Enben, ok, mesye. One love, pita, ok? Bye. Ya. Yes. Ya, Blondine. M rive wi la, men m pake nan ba la devan machin ou la wi. Ya, nou yon ti jan lwen, donk m fè anpil efò la pou m gentan rive, asireman ke zanmi avèk ou, en. Ok, m ap tann ou. Antouka, pa bliye sa m te di w la. Make sure tout bagay anfòm, en. Alright, ok, m ap tann ou. Yeah. Ok, ok, m ap vini. M ap vini, m ap vini kote w. Bye. men m pa konnen fò w vin sèl. Non, zam nan anlè a. Ou konnen fòk nou negosye. Ah. An nou se pa chita pou pale. Bon, gade, ou kòmanse fè tèt mwen fè m mal. Tande, Pa bezwen non, se pa ri, se pa ri, paske mwen menm nan soufrans. Mwen vrèman bezwen. M pa ka vin avèk fi a kounya monchè, bon nou poko negosye gommen monchè. Kòman poko negosye? Dayè ou konnen mwen menm se yon sèl pawòl m gen depi lontan. E ou konnen m ka depanse. Enben pa gen pwoblèm non. E m gen mwayen pou m depanse. Ou konnen pi bèl fanm nan se pou ou m kite l. M konnen ou renmen sexy. Non, depi lontan, depi lontan ou fè m pase mizè, ou toujou ap di m ou gen bon bagay lakay ou. Fanm nan la monchè, just negosye, epi mwen m ap voye w moute. Ok, konbyen ou vle m ba w? Ah, ou mèt ban m 300 dola. M ap ba w 300 dola. Yeah. Men bon, fò bon, bon bagay. Ah monchè, m fin pale m di w. M pa gen pwoblèm ba w kòb. M ka ba w plis kòb pase sa. Wi. Men m ta swete ke w ban m bon bagay. M ap jere w. Bagay k ap manyen m byen, k ap ban m bon masaj. Relax. Pa gen pwoblèm. M ap vide kòb sou ou. Ase si se pou sa. Bon bagay. Bon bagay. Bon, wè m ba w garanti. M pral moute al dèyè l la pou w pran. Cheri, wè m ba w garanti. Si ou ban m bon bagay, m ap fè w kado bagay sou. Pa gen pwoblèm. Ou pap regrèt menm. Menm. Bon bagay. Bon bagay. Bon 300 dola, wi. Ok. Kon, wè, wè, tcheke kòb mwen, wi. Yeah. 300. 300. Wi. M ap tann ou. Ok. Cheri? Yes, babe. Kote, men sèl lè a gentan bare m, kote soulye m? Oh, oh, m gentan ap prale la, babe. Bon, al pran soulye a pou mwen cheri, lè a gentan rive, m pa wè. M ap chache l, m pa wè l. Pa janm pap chache soulye sa. Men li bèl. Lè a gentan rive. M pa konn sa k pase soulye sa non. Ou fin fè la manje a gentan pare? M pa gentan manje non. Men m kite manje a mwen lè a gentan pare, lè a fini m ap ale. Toujou konsa. Lè a gentan bare m la. Bon la sant ou pa ka mare? E pa mare m ap mare la. Tann dat sa w rete la, on ti lasant pou mare. Oh oh, mezanmi. Dakò cheri. Lè a gentan pati sou mwen nèt wi. Men mezanmi ou pa ka ale nan lari a nenpòt jan non bè. Bon? Bon, bon konsa bè? Kote, kote, kote kle m, kote kle m, kote kle m, chache kle m. Koze. Bon kote w lage, tout jounen w ap lage kle sa yon seri kote. Gade, gade kote w wè kle machin nan. Dakò. Ok, pita, ey, se, cheri, sonje sa m di w. Kenbe mo dòd yo, menm sou galeri a m pa vle w soti paske m pa vle, m pa vle moun yo gen kontwòl si gen moun la, paske m pa vle imigrasyon vin pran w la ok. Ou tande? M ap degaje m ap mete tout bagay anndan kay la pou ou, m ap vini m ap tou. Kisa w pa gen la? Lwil oubyen kisa? Lwil lan fini. Epi aprè sa m bezwen kèk ti bagay m fè salad le maten pou travay. Ok. Mwen m pa vle w sot nan lari ok. M ap pote tout bagay ou anndan kay ou, m pa vle w sot sou galeri a ou tande. Ou wè m pa la avanse tande. Yon seri de dyès kam lè yo vini la, yo pa vle tande pawòl ansyen ok. Telefòn ap sone wi sa. M pa konn non. An m gade pou m wè. On nimewo Ayiti wi. Pran l pou mwen. M pa konn kiyès. Kouman w fè konn nimewo a? Alo? Wilner? Ou fè m sezi wi. Kès kiyès ki Wilner a? Ki? Hein? Oh. Apa m tande yon vwa bò kote w la. Kiyès sa cheri? Ki moun sa? Se yon radyo k t ap pale la m kwè m t al desann volim nan. E pa moun ki t ap pale non. Bye. Bye. Mandinde a di tout bagay kòman sa ye. Wi. Donk sa vle di ke m ap mennen w nan shop pou w achte tout sa w bezwen, ok? Epi aprè sa n a gen pou n fè tout rès yo aprè. Men ou mèt konte sou mwen. M espere ke otomatikman m fin mete w dwat epi w soti nan raje a. Dakò my love? Ou mèt konte sou mwen. Alright. Alright. Donk fò w pase sa konsa. Wè, ou rale sa. Epi tansyon konsa. Paske si se pa sa, wè isi a la, y ap chaje w 250 dola pou li. Kisa? Ah non, isi a pa jwe. M fè move san wi pou mesye a mete m atè li pa mete m atè li di se sove lap sove m pòt machin nan te lak. Ok chérie, kounya sa m bezwen nan men w, kòm m konnen w pa genyen moun lòt bò a kounya la, sèlman sa m bezwen nan men w pou di m souple, di m kote w rete kounya. Ebyen, kounya se m te anba raje an, kounya aprè sa gen 2 pèsonaj ki pran m, ki mete m lakay yo paske ti patnè a ki te sove m nan, li kite m anba raje an. Kounya aprè sa, moun sa yo pran m, yo mete m lakay yo, men yo pa gen tan. Ok, ok chérie, kounya ou sonje w di m se 2 granmoun ki pran w. Hein, pase m yonn nan granmoun yo pou m pale ansanm avè l. Moun yo pa la, yo pa chita, yo nan 2 djòb, ni mesye an, ni madanm ni, yo toulède, yo pa chita. Lè yo rantre mwen, m gentan dòmi. Enben ok pa gen pwoblèm cheri, nou pa gen pwoblèm. Ou konnen Mawon renmen w anpil, ou konnen nou te gentan pase yon kondisyon, konnen jan sa te ye, yo arete m, yo voye m Ayiti, ou konnen se sèl ou menm ki lòt bò paske ou di moun yo ay travay tout lajounen sèl ou ki la, kounye a cheri ou konnen pou m ka wè w, ou konprann, ou konnen depi m pa wè w m santi m pa byen. M ap oblije rele w sou ti video call vire tounen pou m ka wè w cheri. M ap rele w lajounen kon lannuit tande cheri. Ah ou ka rele m sou video call baby, bon se madanm ou, ou ka toujou rele m sou video call. Pita, nenpòt lè ye m ap rele w. Ou tande cheri? Nenpòt lè chouchou ou mèt rele m sou video call. Ou ka toujou rele m paske p ap gen pwoblèm. Bon m di w moun yo pa chita yo pa gen tan. Enhen, m ap rele w pita cheri, ok. Enbyen mwen la, ou toujou gen espwa madanm ou ap voye chèche w yon jou paske ou konnen moun yo nan kay lan yo di m konsa y ap peye pyès pou mwen. Sa vin fè m rete l ansanm avè yo pou yo ka peye pyès lan pou mwen kounye aprè sa ou konnen depi yo peye pyès pou mwen m ap travay m ap voye chèche w baby. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, ou konnen ti pitit la gon ti pwoblèm la, men kanmenm e pa voye m voye w pou al fè sa k pa bon non, paske ou konnen mwen madanm m p ap dakò pou al fè yon bagay ki pa bon. Men si w ta gen yon moun ki fè w kado yon ti monnen, cheri ou konnen jan bagay yo ye nan peyi a, degaje w voye pou mwen pou m ale lopital avèk ti pitit la paske m pa gen anyen nan men m la. Ou tande cheri? Men sonje m pa voye w al fè anyen ki mal non. M p ap fè sa baby, m p ap fè sa. Ou konnen madanm ou renmen w. M ap rele w pita cheri. Ok. Bye cheri. M renmen w anpil. Ok. Love you cheri. Bye. Ok baby, ou mèt rele m nenpòt lè. Mesye, gen fanm ki bon fanm vre wi mesye. Malgre madanm mwen nan peyi etranje, malgre jan m pale avè l di, li toujou anplwaye sajès pou l pale avè m, li pa janm gen lòt moun pou mwen. Mesye, sanble se Bondye ki te sere fanm sa pou mwen menm. W ap kapab chwazi. Hello, how can I help you? Hey, darling, how are you? I'm great, and you? Ah, 50 50. How about you? Everything's well? Everything's well. Well, today I'm coming in the shop to, you know, I come to buy something for my baby. Oh, for your baby? Yes. M bezwen bon bagay la, wi, pou ti bouton sa. Ah, ou pale kreyòl? Oh. Ah wè, wè lòt jwèt pou sa. Ok. Ayisyen natif natal, wi. Wi, gen bèl kilòt sa yo. Ou konnen pou fè chèlbè. Aw. Gade ti cheri, gade, gade. L ap mete m sou brenn zen. Nou gen bèl wòb sa yo la. Ok. Oh oh, men cheri a rele. Alo baby. Wi bee ou okipe paske m wè w pran tan pou fè m repons. Non, se pa tan m te pran non, m jis m enpe fatige la a, m apèn vin sot travay. Ok, ou apèn sot travay. Di m non, w ap toujou vin wè m nan, m tèlman anvi wè w. Wi, m ap toujou vini, wi, m ap toujou vini. Ok, ebyen, w ap pran adrès la? Wi, ou mèt ban m adrès la, ou mèt ban mwen li. Ok, m rete Airport Road, ok, nan gwo kay blan ou wè a. Lè w rive jis, lè w rive jis rele mwen, m ap desann mach la, m ap fè w wè m. Ah, building ki sou wout Airport Road la? Oh, m wè ki kote, building blanch lan. Anlè mwen rete, ok. Oh, a letaj? Enben, ok. Dakò. W ap vin che nou, en? Ok, pa gen pwoblèm boo. Alright. M pral benyen, m pral chanje, m ap rete tann ou. Enben, ale non. Ale non, dakò. Ok, dakò, babay, m al prepare m. I love you. Love you too, bye. Je t'aime. Bye. M pral prepare m. Mwen pa vin wè m. M pral mete m byen. Ay man, se nan sa menm. Fò m al degaje m nan men. Ekout chè, tande, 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 m pa vle ou konprann se nan diskisyon. E si te pou depanse m ka depanse, sa ti bagay piti pou mwen. Men sa m vle w konprann ke gen de bagay si w al pran yo la, se traka w ap chache. Antouka, e sa m vle fè w konnen, se ke lòske se djaskam ou ye, ou pa gen pyès nan men w, Gen de bagay lè w genyen l se pou yo al barase avè l baby. Se sa pou w konprann. Se pa paske m pa vle depanse pou ou. Ok. Men tann lè w gen papye w pa gen pwoblèm. Tann lè w gen papye mwen menm m ap òganize w. Ok, lè m gen papye w ap achte lòt. Alright, alright. Lè sa ou pa gen pwoblèm mwen te vin lè w bwote tout chòp la nèt. M ka fè sa. M ka fè sa. Ann fè pri sa. Men dlo a man bòs. Oh, Benel konsa w t al dèyè dlo a? Yes man. A sandal nan pye w? Wi, m pa vle tenis la te mouye. M pa konnen isit moun pa mache a sandal? M pa konnen non, mouye. Oh, w pa vle pou tenis la mouye, bon ou konnen si gon kouri. Kouri pou ki? E nan peyi imigrasyon n ap viv ou di si kouri pou ki? Ya. Pa fè sa ankò tande. Yes, pa gen pwoblèm. Ok. Tann mwen! Men bwa madam. Men bwa madam. Dat n al dèyè bwa sa yo la mezanmi. Nou pa t ka jwenn. Ale ann bagay twò kout. Bagay yo lwen nou konnen. Se pa fasil. Fè bwa mete bwa. Mil mèsi. Pa gen pwoblèm. N ap fè shopping yon lòt fwa. Ah wè, nou p ap manke pa tounen non. E m ap voye plis moun toujou. Oh, mèsi. Mil mèsi, sa fè plezi. Dakò? Wi, dakò. Bòn jounen. A pataje. Gade mizè w ap pase nan peyi moun. Moun lakay ou menm konnen w ap byen viv. Konnen yo pa konn mizè w ap pase. Lavi djèskanm vre se yon pwoblèm. Si m konnen e konsa m pa t vin. Mwen vin nan peyi etranje, konnen w ap vin byen pase. Se sa m ap vin fè. Bagay m pa t konn fè lakay mwen. Fè bwa. twòp. Madam, ban m ede w non, silvouplè. Kite m ap pran chalè a pou kont mwen. Ou pa rele m. Ou te di se sa m ap fè e pou nou m ap fè. Bagay la wo men. Ou wè l pa dous. La pa dous non. Ou vle m al mete tenis lan nan pye l kounya a? Bon, men, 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 men. Madam nan di w met tenis nan pye w, e pa dat kounya w kite yon sandal nan pye w. Se li menm ki asòti m, se li menm ki Met tenis nan pye w. Epi w te gon kouri pou deyò sa w ap fè. Ok. Mwen depi maten m te met tenis mwen nan pye m. Peyi kouri sa w pa ka mache ak sandal. Se gwo lapenn lè n ap gade kòman frè n ap soufri. Nan chache lavi miyò nan lòt peyi. Nèg konesans pa epanye, nèg edike pa epanye, yo tout tonbe. Cheri kote w? Men mwen. Ou la? Men mwen wi. Oh fuck! Kisa ki gen? Yon rasta ki vini, ki vini goumen ansanm avè m la. E nèg sa si nou konsa? Wi. Ou goumen avè l? Wi m goumen ansanm avè l, m pa te ka kite moun nan goumen ansanm avè m. Wi m goumen ansanm avè l. Jesus Christ. Ou konn fin mete m on kote. Kounya w ale kite m la. Mwen sa m ta fè la Bondye? Fuck! Ou mennen m lopital ou pa wè kòman m blese. Monchè ou pa ka al lopital, ou pa ka al lopital cheri, sa lopital yo pran Ayiti cheri. Kisa m pral fè, li blese m ou pa wè. Cheri ou pa ka, èske w ap dakò yo pran Ayiti cheri? Ou fèk vin nan peyi w ap dakò tounen ankò? Mennen m lopital pou mennen m lopital ou fin mete m on kote. Ou pa ka al lopital cheri, ou pa gen pyès baby y ap tou voye w Ayiti men. Sanble m pral oblije achte bagay sèl andou sitwon pou m met pou m tanpere w cheri. Sèl andou ak sitwon. Ok, don't worry baby, gen moun ki konn manyen moun anba raje a, m pral dèyè w pou fikse sa, pou vin moutre m ki kote l ba yo ankò. Oh Jesus Christ, mezanmi. Non, pa manyen m la non, pa manyen m la. Bizou. Yon kote peti. Wow! Avanse. Wow! E la mwen di, oh my God! Se paske lakay ou menm cheri. Se lakay mwen bon, men non, m pa ta ka kite w lòt kote. E dayè, yon moun tankou w, m pa ka lage w nenpòt ki kote. Fò se kote m ye ou dwe ye. Madanm? Non, m ap viv sèl. E alò, mwen menm sèl ki la. M pa gen moun avèk mwen. Men, kay sa pa montre m ke se ou sa t ap viv. Men, se mwen menm sèl. Donk, menm si w wè sa yo la, donk, se vre m te gen yon moun la, li pa la, li kite kay la, bon, sa fè dèzane, mwen sèl, m chwazi sèl. Ah bon? Byen, ou konnen m p ap ka rete la. Poukisa bebe? Depi avan m vin la, m di m pa ka ret nan kay pou imigrasyon. So m pa ta vle m vin la imigrasyon pran m, m dwe yon kòlonn kòb avan m vin la, m pa ta vle tounen pa kay. Ya, ya, bay imigrasyon sa, li vrèman, li bay pwoblèm, depi w pa gen anyen nan men w, bon se lwa, se lalwa, m ka konprann. Men kanmenm, m ap aranje sa. M ap aranje sa. Epi ti kòb w ap di w dwe Ayiti, w a dwe ban m pwoblèm mwen menm. Sa pa ka ban m pwoblèm. Sa pa sou kont plim sou do m tou. Ok, w ap ka jere sa. Ah, ti bagay, ti bagay. Donk, waw, waw, waw. Ok. De tout fason, men sa k pase, men sa k pase. Donk, m pral chache yon lòt kote m mete w, ok? Donk, m pral aranje m avèk yon patnè m. Donk, nan baz. Men kanmenm, w ap pase yon moman avèk mwen, nan antre, yon ti kou cheri, aksyon, nan al benyen. Al fè yon ti ben. Waw! Bebe, sa se pa tchouk, right? Donk, sa se pa tchouk, mwen vin montre w. Se kote pou benyen, wè. Yon aksyon, donk, mwen gen kivèt la, nou pral lage nou. Fon ti anndan, wè. Pa gen pwoblèm ditou non, bebe. Si Bondye wè, si Bondye wè se mwen t pa vle kou bagay sa t kòmanse banm pwoblèm atò. Manman, m ap retounen Ayiti, m ap retounen back Ayiti. Ou tande m ap retounen back Ayiti. Paske olye pou m ta la manman pou peyi etranje pral divize mwen menm ansanm avèk ou, pwofere ke m retounen back. Se mwen ka di w ki mizè m ap pase nan yon peyi. M ap retounen, m ap retounen. M ap retounen, m ap lage kò m nan, ok, m ap lage kò m nan peyi a. Si w t konnen mizè m te vin pase la, m ap lage kò m nan peyi a pou imigrasyon arete m. Mezanmi nou wè mizè n pou jan manman m ap pale la manman m di m konsa se nan mouda fanm m ap depanse lajan an oh Bondye. Moun nan konnen se yon bèl. Koze moun sa yo papa. Konsa moun Ayiti yo ye pitit. Moun Ayiti konnen w ap byen viv epi yo pa konn mizè w ap pase. Bon mwen tout jounen y ap rele m, yo bezwen sesi, yo bezwen sela. Bon m pa gen anyen, m pa gen anyen. Si yo te konnen sa moun ap pran la, imilyasyon moun ap pran nan Providence sa yo pa t ap anmède. Bon talè gade yon kous kouri moun fè la, tout jounen se nan kouri ou ye, ou pa jwenn travay, ou pa jwenn anyen, yo konnen se byen w byen. Mwen m prèske fè malèt mwen m ale papa. Mwen, m ka pa rete wi. Imajine w lè w peyi ou pap travay, fanmi se sou ou yo gen espwa, y ap rele w agoch, yo bezwen sesi, yo bezwen sela, fè tèt ou cho, yo konnen e nan byen w ye. Alo? Yo, sa k gen la? Monchè, m ap rele w lontan m pa t ka jwenn ou, man. M byen kontan w rele m la wi, man. Ah, blan w ye, man. Monchè, m wè w te rele m wa pa, m te pèdi apèl la, m te fè yon ti kouche, men m te pèdi apèl la wi, sa k ap fèt la? Monchè, ou konn sa k fè m t ap rele w konsa, man? Monchè, yon bagay m bezwen w prete nan men m la, m bezwen w prete m machin ou an, man. Oh, machin nan w ap bezwen prete? Ki po, sa w genyen, sa k pase? Monchè, m gen yon ti dam ki, depi Ayiti m t ap pale avè l sou Facebook. Vwala ke kounye a la, manmzèl fèk vini la menn, m bezwen al rankontre manmzèl. Enben, pa gen pwoblèm menn, ou, a monchè, m konn bay yo menn, ou pa vle manmzèl konn si w a pye. Ou konnen, depi Ayiti, m te toujou di manmzèl ke se manadjè m ye nan otèl, men, ou konprann? Ki vle di, m vle moutre manmzèl ke, bon, m gen machin, donk, m ka yon manadjè tout bon vre, menn. Oh! Ou di l ou se manadjè? Ala Jess konn frekan mesye. Ebyen pa gen pwoblèm, ebyen pa gen pwoblèm, ebyen tcheke m nan, ou mèt vini, vini, e m pral soti tou wi, bon kilè w ap gen bezwen l la? Monchè m gentan ap abiye m la, m gentan ap abiye m la, ou konprann? Rad w ap mete sou ou tou kounya? Tande tenten, bon ou poko gen espwa machin. Ebyen ok, ok, pa gen pwoblèm, ou mèt tcheke. Yow, men m la, m lakay la, m lakay la. Lè w rive, lè w rive anba ou mèt rele m, m ap desann vin jwenn ou anlè a m ye, ok? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap vini kounya, m ap vin kounya. Ok baz. Alright cool ok pa gen danje. Alright cool ciao. Jounen jodi lòm nan si pa jwe S on kesyon de chasè jibye Sanble fin animalize Kòmsi nan jeng nou ye n ap goumen Si m pa bon sou li Li va bon sou mwen Jan l pase l pase kagoul ye S on kesyon bon sou Nou bliye sa k rele entegrite Sanble n pa menm gen wont lasosyete ankò Yon sosyete tout moun se bwase sanzeksepsyon M bon sou ou bon sou mwen Sa tris sa di Sanble se verite lè yo di n mele E tout kote m pase s on sèl koze S on kesyon bon sou IMCS, Magneto, VPC, The X1, yeah, yeah. Aw! Deja m sonje jou m te fèt wi. Cheri! Vini! Poko fini baby? Sonje m te al pran yon gwòg la men. Ou jwenn nan pran ide a. Ou ka soti? Mwen fini wi. M santi m byen la wi. M ap remèsye manman m wi. Al li byen fèm. Cheri! Wi mon bébé. Ah baby! Ah! Eh! Kounye a m santi m nan yon jou. Hein? Lè m santi m ta manje wi, bebe. Ay. Ou santi sa byen la, ou anfòm? M anfòm, cheri. Bebe, ou mete nan jenou m gade w, bebe. Bebe. Pa fè sa. Epi ou prale. M ka dòmi avè w, cheri. Ou konnen m konn ale. Bagay raje sa bay pwoblèm. M ka dòmi avè w, wi, ale. Kòman bagay yo ye deja, m pa fè sa, cheri. Bebe. Wi, ok. Dakò? Oh my God. Alright. M al chanje m tande cheri. Ok, ok, baby. M ap tann ou la. Ok. Alright? Ok. Oh. Ti bagay sa byen bèl. Son kesyon bon sou. Bon, mesye dam, wout sa n ap pran son wout a dèdèn li ye tande. Son kesyon bon sou. Pa respekte fè pap, sa n ap fè a se li n ap fè. N pa wè n pa tande. Fè respè n tande. Son kesyon bon sou. Tan ale l pa tounen. Eseye stabilize n pito non. Sa vi sa te ye? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Son kesyon bon sou. Sa k te gen nan presipite. Pi devan, si m te konnen. Cheri! Wè, e nou prè pou n ale? Wi. An men nou ale. A kondisyon ke, kote telefòn nan cheri? Waw. Waw. Se tout vi mwen. M ap rele w nèg la. Ya Junior. Maestro. Ya sa k gen la? M rive wi. Kote w ye la? Oh, ou anba lakay la la? Ah enben ok. Ok, tann mwen, m ap vin kote w. Ok, ou mèt tann mwen, m ap vini. Enben ok. M ap tann ou anba. Alright. Ok boss. Oh, Jean Boss, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Monchè, w ap byen pase wi nèg. Sa k ap fèt? Ki sa k pase? Sa Monchè, sa k pase se ke, Maestro, pwoblèm vin pase se ke, ou konnen depi Ayiti, m te konn, m gon ti dam m t ap file. Vwala ke kounye a la manmzèl vin isi a. Li vin rive isi a, men depi sou Facebook nou t ap kominike tou sa. Men pwoblèm vin pase se ke m ba l anpil manti paske m di m se manadjè nan otèl tou sa. Bon, ou konnen, nòmalman, pou premye fwa m pral rankontre manmzèl, donk m pa t vle ale konsa, apye, al te jis pou manmzèl pa wè anba m, paske ou ka imajine w, moun nan depi Ayiti, donk w ap pale avè l, di l ou se manadjè, ou se bòs nan otèl, ou konn sa sa vle di. Bon, kounye a la, bon, m pa t vle ale konsa, se yonn nan rezon ki fè m vin kote w, paske antanke bon patnè, pou w jere patnè w. Ban m di w bagay, m konprann bagay. M konprann bagay, m pa gen pwoblèm. Pa blo m non. Ah wi, pa ba m epi m ap ba w machin nan. On sèl kondisyon m ap ba w, m p ap asepte pou nèg al fè bagay nan machin mwen. Oh mon Dieu. Maestro, m konnen sa nan lespri w vrèman. Non, men antanke jèn gason. Non, sa m ap di a m konnen l. Ok. E pa premye fwa. Tande, tande, m patnè m ou ye. Ou esplike m ka a, sa vle di ou pral wè manmzèl, ou pa vle al apye. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap prete w machin nan. Men a kondisyon m pa asepte w al fè bagay nan machin nan. Maestro. Èske w dakò? Se sa senpleman. M aksepte, m aksepte. Paske e pou la premyè fwa m pral rankontre ansanm avèk li. E sa pa nan ide m tou kòmsi pou m al itilize machin nan pou bagay sa yo. Èske w konprann? Paske m tèlman anvi wè manmzèl, manmzèl tèlman ap tann mwen. Okontrè, ou wè sa m ap di w la, li k rele m la. Li k rele m la. M pap pran apèl la non, m pral kouri ale. Men se djip la k nan men m la, lòt machin nan an pàn la, lòt machin nan nan vini, vini non. Ok, ok. Ou mete sa epi fikse sou. Monchè, bon bagay ou ye men. Ok. Pa gen pwoblèm, men bon, Anndan son salon wi men. Bò kilè w ap vini, bò kilè w ap vini? Monchè, ban m yon dezèdtan. M ka fè yon dezèdtan. Li pa konn twòp. Dezèdtan? 2 zèdtan twòp? Pa gen pwoblèm. Senpleman, m di w, ou di m 2 zèdtan, bò 6 è, m ap tann ou bò 6 è. Paske m ap gen pou m sòti tou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok? Alright, monchè, mèsi. Ok, men be careful, be careful wi, Patizan, paske ou konnen lòt machin nan nan garaj, sa pran e sa m ba ou. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm, maestro. Relax, ok, men. Ok, men, mèsi. Ok, men, pa gen pwoblèm. Senpleman, bòs, fèt atansyon kont medam Facebook la, dan sa yo gen ladan yo ki malad, gen se zonbi yo ye tou, fò be careful. Ok. Fèt atansyon, ok? Mèsi, sa fè plezi. Ok, brother. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Son kesyon bon sou. Regino, di yo pa bezwen fache tande. Son kesyon bon sou. Son mesaj n ap fè pase. Mesaj e sèl nou ye, pa sik non. Son kesyon bon sou. Anplis se pou make up story. A true story. Gwo plezi n ap fè. Ey, sa k pase papa? Kouman w ye la? Sa k gen la? Tout bagay bon? Bon. Sa fè lontan m ap tann ou la. Monchè, e pa fòt mwen, ou konnen se trafik la ki bloke la. Monchè, tankou jan m t ap di w la, men bebe a. Waw, sa se yon zanj. Ah non, monchè, sa se yon bagay Bondye fè a de mwen. Genlè vrèman tire a 4 Monchè, antouka. Moute non, moute non. Kòman non, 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 lòt zanmi w lan se bon moun li ye? Bagay serye. Ok. Bagay serye. Se kè m wi ki la. Non, kenbe l senp, kenbe kè w, kenbe kè w, pwoteje kè w. Ah wè. Se yon men anlè, yon men anba. Antouka. Jounen jodi lòm nan si pa jwe, s on kesyon de chasè jibye. Sanble fin animalize, kòmsi nan jeng nou ye n ap goumen. Si m pa bon sou li, li va bon sou mwen. Jan l pase, l pase kagoulye. S on kesyon bon sou. Nou bliye sa k rele entegrite. Sanble n pa menm gen wont lasosyete ankò. Yon sosyete tout moun se bwaze san zeksepsyon. M bon sou ou, bon sou mwen. Sa tris, sa di. Sanble se verite lè yo di n mele. E tout kote m pase. E m pa wè ki kote w di m nan non, sèlman m anba wi, m anba galri a. Ok, dakò cheri, m ap tann ou. I just want you, I don't care what they say. Junior! No matter what they do, I'm still gonna be with you. Whatever it takes, whatever it is, I just want you. Wi. Hein? Sa w regle? Anyen menm pitit. Waw, men moun yo, kontinye. Oh my goodness. 'Cause I can't live without you, no, no way. You gotta let me love you. Please, baby, please. Baby. Let me love you. Love. Let me love you. Love. You can have it all, whatever you ask of me. My answer's always yes to you. But all you gotta do is let me love you. Let me love you. Nan kay ou pou jodi a paske sa fè lontan rèv Chita non. Yon reyalite. Mèsi. M pral rele kouzin mwen pou l kapab vin fè konesans avè w. Oh, ok. Ou mèt fè yon ti chita. Dakò. Fè kòmsi w te lakay ou. Ok, mèsi. Kouzin! Yes. Kouzin kote w? Yes. Vini non kouzin. Ok. Yon ti zanmi m bezwen prezante w. Ok. Sa se yon zanmi m depi lè m te Ayiti nou te konn ap ekri sou Facebook. Nou poko te janm te rankontre. Kòm m vini isit la, kounye a la mwen te di l mwen isit la epi li te di l ap pase vin wè m. Ok. Bonswa, se kiyès ou ye menm? Se Junior. Junior? Ok. Se kote w ap travay? M kontan rekonèt ou. Bon, nòmalman, m ap travay nan yon otèl ki sou Millennium Highway an kòm manager. Men, lè m te vin isit, donk, lè m te Ayiti, byen antandi, se m te nan fakilte, m te nan katriyèm ane fakilte etnoloji. Aprè sa, m vin kite, m vin isi a. Vin vini, bon, kounye a m jwenn yon travay kòm manadjè nan Millennium. Ok, bon, se la w ap travay, kòman m fè pa janm rekonèt ou? Oh, w ap travay la? Wi. Bon, pwoblèm ki pase, se ke antanke manadjè, donk m pa tout kote. Donk, pou yon moun wè m, fòk li, fòk se yon envitasyon ki pou fè w antre. Envitasyon. Paske m gen plizyè staff ke mwen manage. Sa vin pèmèt ke lè yon staff gen yon pwoblèm, se avèk mwen Yo rankontre dabò. Alò, se ka poko chans pa w. M pa kwè sa, paske si m ap travay la, m pa bezwen gon envitasyon pou m rekonèt ou. Bon, dèfwa w ka, je w ka tonbe sou mwen, men ou pa wè si se mwen. Paske se soti nan ofis epi antre nan machin mwen. Alò, se yon plezi pou m rekonèt ou, paske Flore se zanmi mwen depi Ayiti. E m santi m fyè pou m rekonèt ou antanke kouzin li, ki se fanmi li. Sa vle di Flore se mennaj ou? Bon, koz nou, lè m te Ayiti a, m pa t twò enterese, men kòm nou vin isit la, mwen pran, wi, mennaj mwen. Oh, mennaj ou. Sa vle di ti bredjeng sa ou mennen la mennaj ou? Sa l genyen, kouzin? M pa di w gen anyen non, men sa se yon ti bredjeng ou mennen ban m la. Oh, kouzin. M pa kwè w ta fenk vin nan peyi etranje, se nèg sa w ta mennen vin ban m la. Gade nèg la pou wè. Epi sou lè nèg la fò ta wè nèg la se yon bagay l ap mache prete nan men zanmi pou l vin devan pòt mwen la. Oh, kouzin. Ou nèg se yon djèskanm, ou djèskanm, se yon djèskanm ou pran vin mennen devan pòt mwen an, m pa konprann ou. Atann, atann. Kouzin, non, non, non. Gade fon ti pe, kite m pale ak kouzin mwen, tande. M tande w ap travay menm kote avè m, m pa rekonèt ou. Gad abiman w, gad abiman w. Tout, wè, gen enpresyon menm machin se prete w prete pou vin la. Eskize m wi. Kouzin, premye fwa moun nan vin. Eskize m wi. Eskize m si m di sa. M deja lakay ou men m twouve se yon ensilt. Ou pa ka di sa. Ou pa rekonèt. Ou lakay m se menm ka di sa m vle. Ban m di w, wè se mwen k ap travay sa, mwen k ap leve chak maten pou m al travay, bonè pou m kite w la. Ou wè si w bezwen yon nèg, se mwen ki pral ba w nèg. M p ap ka aksepte ti bredjeng sa vini la, tande. Paske fò w ka manje, wè nèg sa la, jan m wè la la, li pa pral benyen chen kay patwon pou vin okipe w non, ou tande. Mesye pa pral benyen chen, epi li pa pral sekle lakou pou vin okipe w. Mwen menm m ap travay di, tande. Si w bezwen nèg, mwen k ap ba w yon nèg pou vin okipe w, ki pou take care bil ou. Paske mwen menm sèl, gade kay la pou w wè. Wè fò kay la byen. M ap oblije fè chwa pou kounya nan peyi etranje w ye la. Ou pa sou kont tèt ou, mwen k granmoun ou la. Mwen k granmoun ou. Men se sa wè la, se, wè sa vin fè la, l ap fin manje ti po devan epi l ap vire l ale. Wè chèche yon moun ki te nan tè a deja, sa, wè mwen m se yon ansyen m ye isi a. Ansyen. Koz m pa kwè l ap fè sa, si moun nan dakò pou l prezante, m pa kwè l ap fè sa. Eskize m wi, m pa panse si m fè le deplasman m vin la a, e m ta vin avèk yon ide negatif. M pa panse sa. M pa t ap kite w. Wè sa w di m nan la pa enterese m. Sa pa enterese m ditou, oke. Nèg m bezwen pou kouzin mwen an, se pa kò li menm sa m wè devan m nan la. Ti bredjeng sa yo m wè la, m pa bezwen yo. Jan m wè w la la, ou pral aksepte sekle lakou pou okipe Flore? Sekle lakou? Kisa sa vle di? Ben se manadjè m ye. Men kote w di w ap travay la, m pa rekonèt ou. Se la m ap travay mwen menm. Ou ansyen m ye isi a. Men non, ekout. Ou pa ka ban m manti, tande. Ou pa ka ban m okenn manti. So, m pa kwè w rekonèt tout manadjè, tout bòs yo konsa. Fò m, kouman m fè pa rekonèt yo? Se la m ap travay wi. Konbyen tan m gen depi m ap travay la? Ou fè lè pa sa m di w, on ansyen m ye. Gade Flore. Pa fè m pale anpil non. Si se yon foli nèg ou gen, m pral ba w yon nèg. Epi pa fè m pale anpil. Kouzin. Enben cheri, kòm m wè kouzin m ap fè bri, nou pap ka rete non men. Men, m twouve kouzin ou on ti jan manke respè pou moun, hein. Okipe kouzin ou, se lakay li m ye, se pou sa l ap di tout tenten sa yo. Ou pa bezwen enkyete w, mèt rilaks ou. Okontrè, demen se m ap vin lakay ou, paske l ap pral travay. W ap vin chèche m, m ap al lakay ou. Ou pa bezwen enkyete w tande. M twouve kouzin ou dwòl, hein. M pa kwè m ap vin la ankò non. Kòm m wè l ap pede fè yon pakèt pale anpil, n a kontinye konvèsasyon an deyò, men pa enkyete w, oke? Kouzin mwen pa ka fè chwa pou mwen. Pa ka fè chwa pou mwen. Eskize m wi, eskize m. Ok. Yeah, I just want you to know how much I care. Not only that I care, I got all my love for you. Whenever you need me, baby, just call me and I'll be right. You know what to do. Just dial me number now. Got to be with you, girl, without you, I'm through. Meaning you know me, no life, no wife, no none. One thing. Kouzin pa tande l, l ap toujou pale. Bon, le pli souvan e konsa, m pa deranje non, sof ke li poko konn ki moun mwen ye. Kite non, fòk mwen ale. Ou pral travay? Wi, m pral travay. Enben ok, mwen byen kontan wè w wi. I love you. I love you too. Ok. Long se vre, but. Wout la long, frè m. Yeah, but se bezwen an ki enpòtan. Sure. Konprann? Lavi a di, mesye. Lavi a di, men Globe, men kay la Globe. Men, kè m sote, wi, patnè m. Ou pa bezwen pè. Lè w la, se yon kote ki vrèman sekirize. Ou pa gen twòp pwoblèm. La, kèlkeswa difikilte ki ta genyen nan lari a, ou pa bezwen pè paske. Ban m gade, ban m gade, verifye, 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 verifye pou wè. Ok. Se la, ok. Tiyo. Donk la, si w ta bezwen fè manje, donk men nou gen la, nou gen. Non, ou pa bezwen enkyete w pou manje. Mwen menm m ap pran swen li. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen fè kè w sote. Pa gen pwoblèm. Men ou mèt rantre, ou mèt antre. Ou mèt antre. Ou mèt rantre. Antre. Ou mèt relax la. Sonje nimewo m nan, cheri. 3 42 37 14. Sa ye nimewo a, n ap kenbe kontak. M ap pot manje pou ou, tande. Ou pa bezwen fè kè w sote. Epi tou m kwè aswè gen moun la, e pa vre? Aswè gen anpil moun la. La, kote aswè, se kote ki pa ka kenbe, pa gen kote pou mete moun. Ou tande? Tande, ou sonje nimewo a? Ou pa bezwen pè non. Fè kòmsi w lakay. Dakò. M ap vini. Ya Goble, konsa bagay ye. Monchè, ou gwo bagay ou fè pou mwen met la. Se moun pa m ou ye. Cheri, ou konnen lotrejou ou fè m yon bagay la, ou konnen m pa kontan. Se sa k fè m vin, m fè w chita la jodi a pou m pale ansanm avè w. Ou pale de kisa? Bon, lotrejou telefòn mwen ap sonnen, w ap fè anpil move san. Poukisa w te oblije ap fè sa? E m di w se An ki fè cheri, si telefòn ou sone m pa sipoze konn ki moun k ap rele w? Bon baby, ou konnen m marye ansanm avè mesye an, si l rele m m pa ka pa pran apèl la. Ou te deja konnen sa. Kiyès ki di w pa dwe pran apèl la? Men ou t ap fè kòlè avè m lotrejou lè m di w se mesye an, poukisa w te oblije fè sa? Bon, m ka konprann men kòman misye fè rele w, poukisa l rele w souvan konsa tou ou pa di l son kote w? Oh, bon se mari m li ye epi li pa rele m, kòman li fè pa rele m nan? Mwen li ka rele m nenpòt lè paske mari m li ye epi tou lè nou te konnen. Non, ou pale avè m konprann men se pa pou di fache m fache men fò m chache sa kiyès k ap sone la? E pa fache m fache baby men si telefòn ou sone. Ki moun k ap sone w la? Kiyès sa baby? Ah mon patnè wi misye toujou ap vin mande m prete machin deja misye ap sone m la dèyè machin prete l ye. Misye genlè gen kèk dyèskòm ki vini kounya chak tan se machin mwen li bezwen pou l al fè bagay nan machin mwen avèk dyèskòm nan. Men sone w ankò li genlè bezwen w ijan. Misye pa bezwen dèyè machin misye dèyè machin misye ye. Non. Vire tounen avan yè m prete l machin nan. Gon moun ki di m yo wè machin nan jis nan kwen pa dèyè nan yon raje. Misye genlè al fè bagay nan machin nan. Oh oh machin sa sanlè kraze la. Enben sak fè m pa vle bay machin nan ankò mwen se bagay m pa tolere m pa asepte moun fè bagay nan machin mwen menm wi ou dim se enben kòman mesye a rele? Wilner. Donk ou marye avèl nou gen pitit? Wi nou gen yon pitit. Atò cheri ou nan peyi etranje pou wap konte sou yon nèg Ayiti? Men marim li ye. Mari w li ye men kounya ou konn ki kote li ye la pandan w lòt bò la ou konnen li met espwa sou ou kounya la ou pa konnen misye ap gen lòt fanm? Mwen m pa konnen mwen m marye avèy mwen m pa konn sa wap di a mwen m marye avèy se marye nou marye mwen m isi a m ansanm avèw. Atò pou yon nèg Ayiti ou met espwa sou yon nèg la vle di mwen menm ki la avèw kap travay kap ede w kap baw tout sa w gen bezwen wap konte sou yon nèg Ayiti. Ebyen cheri ou te deja konnen m te deja diw sa ou ta asèpte m poukisa kounye a wap fè misye ka itil ou la sa misye ka itil ou la. Men li mèt pa ka itil mwen men mari m li ye m renmen l. M te di w sa deja. Bon, ou konn sa m ap di w? Èske w vle ret avè m oubyen w vle ou pa vle ret avè m? Enben cheri, se la m ye ansanm avè w, se ou k ap pran swen m pou m ka voye yon ti bagay pou lè ak pit la Ayiti. M avè w, m renmen w, m avè w. Men mari m nan, li m toujou konsidere se mari m li ye. Mwen menm se pa mari w m ye tou? Wi, mari m ou ye. Men mwen m marye avè l. Mwen menm ansanm avè w nou pa marye. Bon, anben. Ok, m dakò men fò w pa bliye se pa tout. Kyèt mesye. Misye an. Misye san anraje. Misye pa konn lè moun pa vle pran, pa vle pale avè l. Wi, enben, chouchou, m pral, m pral ale, m pral al benyen la, m pral gade jodi Ayiti ap jwe. M pral gade match Ayiti. Sa vle di w ap kite m la pou kò m pou al gade match la? Cheri, mwen di w ankò m pa vle w sot deyò. Ou vle Ayiti, ou vle imigrasyon pran w? Non, m pa ta renmen sa. Cheri, ou wè isit la? Lè yon moun fèk vin isit la, se poze pou poze w rete yon kote, ou wè la se anba raje, ou wè ou pa vle ou fè m di w, ou di w p ap rete anba raje poutèt bagay ki te pase a, se paske m pa vle sa rive w m fè w vini la. Men, pa gen anba raje sa. Men cheri, an verite, se anba raje a ou an sekirite. Ou wè la, si m nan kite w al nan soti sou galeri a la, anlè a la pou imigrasyon ap pase, lòt moun ap pase pou yo wè gen Ayisyèn rete la, kou imigrasyon ap arete moun, yo ka pase vin frape pòt la la. Kounye a si yo jwenn ou la y ap arete w? Mwen m pa ta vle pèdi w. Cheri m pa kache de ou dous pou mwen baby. M pa vle imigrasyon pran w. Se youn nan rezon ou wè m pote tout afè w ba ou la, met tout afè w, m fè w ret anndan kay la annatandan m regle afè pyès pou ou, kounye a w a pran lari. Menm sou galeri a, depi m soti deyò, menm sou galeri a pi gwo soti. Paske m pa vle imigrasyon pran w. Gon seri de jèn medam ki vini la, ki pa fè, kan yo fè 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, ou moman imigrasyon voye yo ale, sa ale, y al nan ouvè kò yo, ouvè kò yo, al nan pwogram, mache nan lari, mache monte machin, pran toupatou, epi imigrasyon kwaze avè yo, voye yo ale. Ou menm m pa vle sa rive w. E m pa kache de di w, m regrèt se nèg sa ki pran w. Kiyès ki te nèg ou? Ki nèg ki te nèg ou nan tout nèg m te pran yo? Yon gwo bout nwa. Se li menm. Gwo bout mapoutouf sa, li menm ki te mari w? Oh, pa di sa, se mari m li ye. Pye nèg la tou kanbra. Men se mari m li ye, ou pa ka gade sou pye l ki pa ki kanbra. Ou renmen misye anpil? Wi, m renmen l. Depi nou timoun nou ansanm. Ben ok cheri, m pa bezwen w fè w fè kòlè ok. Ou mèt rilaks, ou mèt rilaks. M pa gen pwoblèm, men senpleman. Sitou paske lè l rele m, depi w la, depi l rele m, pa fè move jan, pa fè anyen non. Si l rele w, e si m te gentan kouche epi l rele w? W ap fè yon fason wi pa wè w. Si l ta rele m sou kòl videyo, paske li toujou di m, oh l ap rele m, l ap rele m sou kòl videyo. Pou jou w wè l rele m, m ta fè w fè yon ti bagay pou w pa tcheke pou sa. Men ok cheri, pa gen pwoblèm. Tout sa w di m dakò, paske m te deja jwenn ou ak nèg la vrèman, sa vle di m oblije tolere l. Men tou senpleman, m p ap tolere lòt bagay non. Sèl nèg la, m kou di misye rele Wilner, fò lè l rele w ankò pou w montre m, montre m foto l tande pou m ka konn lè l rele pou m konn se li. Dakò baby? Enben ok cheri, m pral menm gentan al gade match la tande. Ok. Sa moun sa rele ankò? Ou bliye telefòn nan wi baby. Kiyès sa toujou? Ki moun? Menm moun nan. M p ap reponn misye. Wouyy Jezi M al fon ti kouche. Fatige, n ap tann ke se yo k pou vin ede n. An nou leve kanpe, egzèse libète n. Avni peyi n pran lanmen n va vanse. Reprezantan n yo achte, men yo bouch yo mare. Pa sila yo k pa janm vle sa chanje. Si n fè solidarite, n a va plis k on ame. Chase tout trèt k ap souse peyi mwe. 1804, nou te chenn nan pye. Men sa pa t anpeche n te fè solidarite. Jounen jodi a n divize, men poukwa m vle eksplike. E se pa ditou konplike. 1, divize pou renye. 2, pou pase jou glorye nou yo anba pye. E pou fè n bliye sa n ye. 3, pou yo make sure n pa janm gon lòt Desalin, King Selassie I, Marcus Garvey. 4, paske yo jalou de nou e yo pè nou, jou de vanjans nou. Donk, sa rann ke yo pa janm an pè tout tan yo wè nou. Lagè kontini, but we don't have a clue. E se vrèman tris paske n pa konn kiyès ki enmi nou. E n pa vrèman gon moun pou aprann nou, defann nou. Edike tèt ou, aprann fè pou tèt ou, aprann renmen tèt ou. Vi a va gen pwisans pou ou, then amou peyi w va vini tou. Chak fwa n twouve sa enposib, yon sèl kesyon pou poze tèt ou. Si zansèt yo, ak chenn nan pye te arive jwenn libète, poukisa jodi a n pa ka manje? When they done pave the way. Timoun k ap fè timoun, sa s on danje. Y ap anfante san yo pa konn sa lavi ye. M ap mande pou ki dwa yo pa respekte. Se yo k avni peyi n kot sa. Kote w pral la? W ap sòti? Kote m te vin la wi. Atansyon. Sa k ap fèt la? Ou gen la ap sòti? Woy! Semèn pase a m pale yon bagay ansanm avè w maestro, ou pa t ap non men. Waw, solèy la cho menm donk sa m ap fè la? Monte machin nan oubyen kite? Non, talè, talè, ban m vin menm. Sa w genyen? Monchè, menm bagay m t ap pale ansanm avè w la la menm. Ou wè ti mache, ti kouy sa m fè a, m gentan bouke wi menn. Sa w gen la? Vin pran solèy la cho menm. Sa w genyen? Monchè, ou sonje, sa k vin pase sè ke m gen yon randevou avèk mennaj mwen kounya la, jodi a la menm. Kounya, kounya la menm. Machin nan m bezwen prete nan men w menm. Bon ou wè se soti map soti wap mande prete machin. Oh maestro, maestro. Non men ou wè se soti map soti Junior monchè ou pa kay kounya pou wap mandem prete machin. Ou wè se soti map soti. Men se kounya m gen de pwoblèm yon gason e pou tout gason maestro. Kisa w vle di, kisa w vle di. Monchè m te bezwen machin nan paske manmzèl gentan ap tann mwen la kounya la maestro. Ki fè kite wout mwen pou m ba w machin nan pou w al pou tèt fanm nan? Monchè e zanmi m ou yo ka fè sa pou patnè w men paske. Patnè nou ye menn. Junior, m ap prete w machin nan pita, m pa kapab kounya. Ou wè pou kounya la? Kounya l ap tann mwen la, e mwen lonbe, m ap monte, m al regle w. Èske w pa jwenn m ap soti? Wi, m ap jwenn w ap soti, men e patnè nou ye menn. Èske m te ka tout sone m sone w, ou pa pran apèl menn? Monchè, m p ap ba w manti. Depi maten m ap sone w wi. M p ap ba w manti, telefòn nan te sou vibrasyon, m pa t kite l sou son, paske mennaj mwen anlè a, kounya m pa t vle kèk Oh, mennaj ou anlè a? Wi, mennaj mwen anlè a, kounya m pa t vle pran apèl la, paske m pa konn kiyès ki t ap rele m. Tande, tande, enben prete m chanm ou an non Iso. Bon, m di w mennaj mwen anlè, w di m, m di w mennaj mwen anlè, w di m prete w chanm. Jounen jodi a pa bon mwen menm non. Men kisa m pral fè la Maestro? Eben, ti dam nan gentan ap tann mwen kounya la wi. Rele fi a, rele fi a ba l ou pa. Bon, jan, nèg Pòtoprens, an, misye ban m kenbe la. Nèg Pòtoprens ou pa konn sa pou di fi a. Rele fi a ba l ou pawòl, di l, di l, di l ou gon pwoblèm, rakonte fanm nan yon dosye, di l ou gon pwoblèm la pita men. Ok, ok, ok. M ap prete w machin nan pita men. W ap prete m li pita vre? Pita, ou pita, ou mèt rele, ou mèt rele m, m ap konn sa. M konte sou ou wi. Ah, m di w relax men. Pa gen pwoblèm. Piga w blo patnè w non. Ou mèt poze men, m ap prete w machin nan pita. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mesye, gadon pwoblèm, mesye, gadon pwoblèm. Kèt, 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 kèt. Alo cheri. Wi, alo, alo cheri. M anfòm wi, m anfòm wi. Gad, tande non. E, ou deja deyò a? Dat m ap tann ou cheri ou pa janm vini. Depi m fin prepare m m ap tann ou. Men sa k pase, e ou konnen m apèn kite travay la, menm rive nan machin nan la pou machin nan start li pa vle start non. Oh baby ou pa pran yon jitney pou kapab vini kote m pito, pou jan m anvi wè w. Ou konnen m tèlman anvi wè w. Kèt, kèt, kèt. Pran jitney, e travay mwen an la, pou m jwenn yon jitney la, m pral oblije mache sot deyò. Wi vini non paske kouzin mwen sòti li pral tounen talè la, si l vini ou konnen nou pap ka sòti paske ou konnen kouzin mwen an pa anvi nou ansanm. Kèt! Enben oke, ban m wè sa m ka fè. Oke, oke, pa gen pwoblèm. Wi ou mèt pran machin mwen chita deyò a m ap rete tann ou. Pa fè anpil tan non cheri. Enben oke, m ap vini, m ap vini kounya, m ap vini kounya. Oke? Ou mèt tann mwen. M ap vini. Oke dakò m ap tann ou. Oh baby ou deyò a? Cheri, non, m poko rive non. Jounen jodi a pa bon pou mwen menm, baby. Jodi a pa bon pou mwen menm. Sa k pase? Ou konn sa k pase? Nan fè kòlè. Mekanisyen an k lage m nan sa wi. Nan fè kòlè m bezwen vini rapid kounya la menm fèmen. M lòk pòt machin nan pandan m pral pran jitney an. M lòk pòt machin nan a tout kle kay mwen, a tout kle, avèk tout kle machin nan nan machin. Oh! Enben cheri vini non, na va ale yon kote. Ou pa gen zanmi? Se pwoblèm sa m gen la. Ebyen se pwoblèm nan sa m gen la aktyèlman. Enben cheri, piske se manedjè otèl ou ye, n ap pran yon chanm nan otèl la. Cheri, men sa k pase, m pa ka vin nan otèl la ansanm avèk yon moun, ansanm avèk ou. Rezon paske ou konnen se yon bòs mwen ye, donk nòmalman e moun yo m ap pase lòd, staff la m ap dirije a, donk genyen yo pral vin wè m ap pa antre nan otèl la ansanm avèk moun, yo pral vin pa respekte m nan moman. Ou konprann? Kòm m gen inifòm travay la sou mwen, m gen yon lòt mayo anba de rezèv, men sa m ap fè, m ap oblije mete inifòm travay la nan travay la, m ap kite l epi m ap vin jwenn ou. Oke? N ap prale nan yon lòt otèl cheri. Oh manman, m tande sa w di a wi bebe. Antouka, m ap degaje m. Cheri, fè vit wi m ap tann ou paske ou konnen kouzin mwen an pral rantre. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap vini. Pa rele pou rele m ankò se deyò a pou di m ou ye wi, pa rele m ankò pou ban m yon lòt koze non cheri, m ap rete tann. Oke. Oke. Ou pa fatige w. Ok, love you. I love you. Bagay ap tann mwen. Men sa pa t oblije konsa. Ou kin kite sa rive jiske la. Medam yo se manman. E se menm san koule nan venn. Mesye mande pitye. Nou pa ka viv san yo. Si n rasyonèl na wè l. Yo n ap madanm ou kanmenm. Regino, di yo pa bezwen fache tande. Son kesyon bon sou. Son. mesaj n ap fè pase. Mesaj e sèl nou ye, pa sik non. Son kesyon bon sou. Anplis se pa on make up story, a true story that. Son kesyon bon sou. Te konn tann on ti mizik lontan k te di, verite pa ka kache. Si m pa bon sou li, si. Oh my God! Ala, m kontan wè w. M pa pi mal gen sèvi yo menm. M pa pli mal. Ou fin fè tout tan sa. Wow, kòmsi m wè w vin pi bèl wi, e pa fòt mwen non cheri. Isi a la depi yon moun ap monte jitney ou vin pa yon ti jan parèt raz cheri, e pa fòt mwen non Men cheri pa la lòt jou di m konsa ke w achte machin nan gade l. Non, men sa k pase, oh my God, machin sa tèlman ban m pwoblèm, se yon machin full enjeksyon, full elektwonik. Kle a, e batri a te fin ladann, sa vin pèmèt ke kounye a la, li vin pa t ka stat. M bay mekanisyen an, m bay li nan garaj, vwala ke mekanisyen an ban mwen, m pa konn sa k pase k fè l pa ka stat. Cheri, e pa fòt mwen. Okontrè, se yon zanmi m pral fè kado l menm. Paske machin sa banm twòp pwoblèm menm. Koze machin nan pa enpòtan paske m te tèlman anvi w mezanmi. Baby, e pa fòt pa mwen menm tou boo, mwen menm tou. M kontan wè w. Cheri, ekout, e ou gen pyès pa vre? Cheri, m di w se la lòt jou m vini. M poko gen pyès. Kouzin mwen ap regle pou mwen men yo poko nan men m. Enben oke, men sa m ap fè. M gen m tcheke yon ajans pou m depoze dokiman pou ou. Men antretan. Oh, mèsi bebe! Mwen menaj mwen cheri. M te pwomèt ou sa. M te pwomèt ou sa. Donk, men sa m ap fè. E ou gen paspò a, pa vre? Wi, kouzin mwen an gen li sere l nan yon kabinè. Lè l vini, m ap pale sa ansanm avè l pou l kapab ban m. Ok. E w ap pote paspò a ban mwen e demen si Dye ve, m ap retounen la a. Donk, m ap vin pran paspò a nan men w epi aprè sa, m deja ranpli tout fòmalite pou moun m ap revoke nan travay la. Paske l ap bay rat pran. Kounye a la, se ou m ap mete nan plas li. Oh, ou pa mete m nan travay cheri? Wi cheri, m te deja pwomèt ou sa. M te deja. Bon, e kouzin ou an tou. Bon, dènyèman, bon. Sa l te fè a, m ka konprann sa antanke kouzin, fanmi a fanmi, e tou nòmal pou l te fè nou. Paske m te di l potko konn ki moun mwen ye. Ou konprann cheri? M apral ba l pwomosyon nan depatman. Oh, e vre? Wi, m pral ba l pwomosyon. Oh, kouzin mwen pral kontan. Bon, paske m pral mete l sipèvizè housekeeping. Ok, paske nan depatman housekeeping l ap travay. Ok. Avan yè m wè l wi, men m pa kite l lanmou. Oh, ok. Ou poko te di l sa? M potko di l sa. Wi, m pral di l sa lè l vini. M ap mete l nan depatman housekeeping nan kòm sipèvizè. Tande? Lè l vini m ap di l sa. L ap kontan. Men wi cheri. Oh, ou fè anpil pou nou wi cheri. Oh, mèsi anpil cheri. M renmen w anpil. Antouka, ki meyè fason m te ka ede w paske m pa nèg. Ou konprann? Laplipa de nèg isit se vini, depi yo wè yon fanm se ba l de 300 dola, ou konprann? Epi mennen fi a nan estidyo, toutan se nan pòch yo pou kòb la ap soti. Mwen m pa konsa. Ou konprann? Olye m ba w yon grenn pwason, m prefere moutre w peche, moutre w voye sèn nan, epi aprè sa ou gen pou w ap rezoud tout pwoblèm ou cheri. Ok cheri. Ki vle di, kouzin ou an pral wè ki moun mwen ye, li pral wè se pa yon ti bredjenn ki te vin devan l. Ou konprann? M kontan. Vrèman renmen w anpil wi cheri. Ou fè anpil pou nou. Cheri ou konnen kouzin mwen an pral vini nou pa ka rete n ap oblije ale yon lòt kote. Wi, yeah, se sa. N ap oblije deplase paske nou pral pran jeep nou jis pou nou kapab. I just want you to know how much I care. Not only that I care, I got all my love for you. Whenever you need me, baby, just call me and I'll be right You know what to do. Just dial me number now. Got to be with you, girl, without you, I'm through. Meaning you know me, no life, no wife, no none. One thing you gotta do is let me love you. Love. Let me love you. Love. You get every love, whatever you ask for me, my answer's always yes to you. But all you gotta do is let me love you. Love. Let me love you. Love. Baby, you're the one for me, my wife to be. This is crazy how she with him, but life for sure. Let me love you. Yes, I do. Now, girl, I refuse to live my life away from you. I'm determined to have you, babe. I just got Because I will not make it without you. Yes, it's 'Cause I will not make it out alive without So please come and take my hand, baby, just give me a chance. One chance, all I'm asking for. No matter. Because I'm dying, only you can make Only you can, mommy. My life is in your hands, baby. You're the one for me. You're my wife to be. I love you. I care for you. I do anything for you. Let me love you. Let me prove it to you. Listen to my heart speak. He says, See, I just want you to know how much I care. Come on, baby. You know I care. Whenever you need me, baby, just call me and I'll be right You know what to do. Just dial me number now. Chita bòs la li. M pral rele demwazèl la pou. Ah, ok. Flore? Wi? Flore? Wi? Vini non. Bonswa kouzin. Kòman w ye la? Ou genlè te sòti? Non, mwen menm kouz. Non. Kote m konnen pou sòti mezanmi? Bonswa wi. Bonswa. Bòs Waly m t ap pale w de li an wi, sa se misye an salye l. Oh se Flore. Ok, mwen se Bòs Waly. Anchante, m byen kontan rekonèt ou. Ok. Men pale avè l mwen m anndan m ap vini. Ok kouz. So kòman w ye menm? Bon, m pa pli mal non. Blandine t ap eseye pale m de ou epi se nan travay mwen ye, so mwen oblije kite travay mwen jis pou m vin rekonèt ou. Bon, m byen kontan rekonèt ou. Bon, Blondine pale m de ou tou anpil men m jis poko te rekonèt ou. Oh ok. Yeah, bon, Blondine se yon moun m rekonèt trè lontan epi se yon bòn moun li ye epi li jis ap pale m de ou e se yon plezi pou mwen pou m rekonèt ou. Mwen menm tou. Ok. Ok. Yeah. So, ou isit lontan? Non, pa lontan non. Pa m pa isit la twò lontan. Konbyen tan ou gen isit la konsa? Bon, apèn m pral nan yon mwa konsa. Oh, yon mwa. Oh, ok. E kòman w ap viv bagay sa yo? Bon, a vrè di, lè m te fenk vini an, m t ap viv byen. Men depi aprè, m te vin gen yon ti zanmi, m te vin prezante kouzin mwen li. Depi aprè, kouzin mwen ap ban m move jan nan kay la. Paske li di m konsa se moun li vle pou mwen an, se avè l pou m ye. Oh, m pa ka mennen ti bredjenn lakay li. Ah, yon pakèt koze. Li joure ti mesye, li joure ti gason an vòlè, li di l ap prete rad. E m konnen ti gason an depi lontan, depi lè m Ayiti m konnen ti gason an. Nou toujou ap pale, li se manedjè otèl. Men kouzin mwen an di m non, se pa vre. Depi lè sa, m ap mal viv. Bon, Blandine se yon moun m rekonèt trè lontan. M pa kwè Blandine ap vle wè mal pou ou, si se kouzin ou ye bagay sa yo, m pa kwè l ap vle wè mal pou ou. Paske isit la, le pli souvan, lè w fèk vini ou pa konnen koutim isit la, se yon moun ki la deja ki pou eksplike w oubyen ki pou di w kòman pou fonksyone isit la. Pa egzanp, isit la gen anpil jèn gason, se sèlman sa yo fè pou viv. Depi yon jèn fi fèk parèt, yo jis parèt bò kote l, ba l manti, sòf yo di w yo manedjè otèl oubyen yo di w yo gen kòb, yo sesi yo sela, menm pou l vin kote w ye, y ap prete konbyen machin pou vin ba ou show off. Non, mwen sa li, m rekonèt ti gason an depi lè m Ayiti. Depi lè m Ayiti m rekonèt li, li p ap janm ban m manti sa yo. Bon, si se yon moun ke w rekonèt, de tout fason kouzin nan pa ta dwe fè w sa. Ah, li di se moun li vle a, se li pou m chwa, e m konnen moun pa fè chwa pou moun. Ah, ok. Bon, so, èske w santi w ap viv alèz isit la? Humm, pa tèlman, pa tèlman. Bon, cheri ban m eksplike w yon bagay. Ou wè sa kouzin nan di w la? Li byen di l. Pase poukisa, isit la ou wè lè w jèn fi ou vin isit, ou jis vini ou vin chèche yon bagay. Ou pa vin chèche gason ki bo gason isit la, k ap vin ba w manti, ki byen abiye, ki vin bagay. Tou senpleman ou bezwen yon moun ki ka ede w. Ki ka ede w take care bil ou pou w viv alèz. Kòman w vin isit la menm? Èske se sou viza w vini oubyen? Non, batiman m pran wi. Oh nan batiman w vini? Wi. Oh. Konbyen jou nou te fè avan nou rive isit la? Ah, nou fè yon pakèt jou, nou fè 3 jou sou lanmè plis nou fè yon pakèt jou nan raje. Bagay sa vrèman son istwa. Bon, sa vle di si w wè si w pase tout mizè sa yo, ou ka rive la, Bondye sove lavi w rive la. Bon, isit la, ou wè la, gason kòm fi, kòmsi tout moun ap chèche yon enterè. Kòmsi ou antanke fi, ou pa ka vini la kòmsi ou wè yon gason paske li bo gason, li byen abiye, li santi bon, sèlman kòmsi pou kontante de sa. Ou sipoze gen yon moun ki ka ede w. Pa gen kesyon pou wè nèg granmoun e fanm granmoun. Ou jis bezwen yon moun ki ka ede w. Bon mwen menm m dispoze pou m ede w. Kisa w ap fè? Nan ki sans ou dispoze pou ede m la? Non, bon. kòm m konnen w fèk vini, ou pa gen moun k ap ba w bagay sa yo, bon, m jis vle ede w. Bon, kòm m wè kouzin mwen an pale m anpil de ou, bon, n ap fè yon esè epi si sa mache, ok, n a kontinye. Ebyen, ok. So, pandan w vin la, kòman bagay yo ye, bagay sa yo, èske ou ekri fanmi w Ayiti? Non, poko non, se sèl kouzin mwen ki travay li peye kay la, sèl kay la gentan 700 dola pa mwa, epi li menm sèl kap travay plis mwen menm pou l banm manje. Men pandan ke w la bagay sa yo, li pa ba w move jan, bagay konsa? Non, m te di w sa deja wi, li pa kòmsi maltrete m men depi lè m fin vin ansanm avèk ti gason an devan l, mwen prezante li, li di m se pa li menm li vle pou mwen, mwen kwè si m ansanm avèk moun nan ke l vle pou mwen, mwen kwè tout bagay ap chanje. Ah ok. Bon, antouka, kòm se nan travay m te ye, m te jis vin rekonèt ou. Aprè sa m prale, aprè sa m ap tounen vin wè w. Ok, pa gen pwoblèm. Men w gen kòb nan semèn nan pou fonksyone, bagay sa yo? Non, m pa gen non. Ou pa gen menm? Non, m pa gen menm. Ah ok. So, ebyen, anyway, ban m wè sa m ka fè pou ou, pou w jwenn pou semèn nan. Ok. Mèsi. So, m panse w gen 400 dola, m panse w ok. Mèsi bokou. Wi, bò sa ale. Antouka, met sa la pou mwen. Mèsi, wi, bò sa ale. Ok. E w a degaje w a jere w pou semèn nan. Mèsi, wi, bò sa ale. Mèsi anpil. Yeah. Mèsi. Mèsi anpil, bò sa ale. Mèsi anpil, mèsi anpil. Paske m pa te gen anyen menm. Mwen sèl ki konnen kisa w fè pou mwen la. M kwè w di w poko te janm ekri manman w depi w vini anba sa? Non, m poko janm ekri l non. Oh, ou poko janm ekri l? Non. Yeah. Anyway, pran 100 dola sa yo, voye ba manman w. Mèsi wi, bò sa ale. Mèsi anpil, anpil, anpil. Ok, m byen kontan rekonèt ou. Kilè n ap wè ankò, bò sa ale? Non, m ap vin wè w, se ke m byen okipe, m ap chèche kreye yon tan pou sa. Ta renmen sòti ansanm avè w, m al konnen peyi a, paske ou konnen m poko konnen okenn kote nan peyi a. Yeah, m ap fè sa. Ok, n ap toujou kenbe kontak. Wi, n ap. Lè w ap vini an, m ap pran nimewo telefòn nan yon fwa. Ebyen, ok, pa gen. Ebyen, ok. Mèsi anpil wi, bò sa ale. Mwen menm sèl ki konnen kisa w fè pou mwen, paske depi lè m vini la, m poko te manyen okenn kòb paske kouzin mwen, tout bagay se sou kont kouzin mwen. Ah, ok. Kot Blandine? Oh, li anndan, m pral rele l pou ou. Ebyen, ok. Kouzin! Kouzin! Yeah? Vini non. Sa k gen ankò? Mesye a prale, l al kondwi. Oh, ou prale, bò sa ale? Yeah. Tout bagay anfòm? Yeah, tout bagay anfòm. Nou pale, bagay sa yo. E ou? Wi, m pale ansanm avè l, wi. Nou kòmanse ap byen antann nou la. Ah, m byen kontan pou ou. Men ok, bò sa ale, m konnen se nan travay ou ye, so w ap rete anpil. Non, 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 m ap retounen al travay ankò. Ah, ben ok. Yeah, ok. Dakò. Antouka, pran 100 dola sa, w a met gaz nan machin. Oh, mèsi anpil. Ebyen, ok. Bò sa ale, w ap prale kounya la, w al tounen travay? Yeah, m pral tounen al travay. Ben, Flò, al kondwi pou mwen non, pòt la. Ok. Kounya se nan travay m ye, m ap kite mesye ap travay, aprè sa m te jis vin rekonèt ou, aprè sa m ap retounen vin wè w. Ok. Ebyen, ou te byen banm nimewo telefòn ou, bò sa ale. Oh, nimewo. M gon bagay m ap fè anndan. Ok. N ap fin pale, ok? Bò sa ale. Nimewo telefòn mwen se 2 41 04 22. Aprè sa, 04 22. Wi. Aprè sa m ap mete. Mwen sone w. M pral mete minit pou ou, aprè sa, w a jis rele m pli ta. Ok. M anrejistre nimewo a. Ou gen WhatsApp, pa vre? Wi, m gen WhatsApp. Ok, ebyen n ap toujou kominike sou WhatsApp. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E w a vin chèche m, n ava fè yon ti sòti. Wi, m ap vin chèche w. M byen kontan rekonèt ou wi. Ya, so w ta renmen sòti avè m? Wi. Ebyen ok. Ebyen ok, dakò. Yon lòt fwa ankò. Ok, m ap vin chèche w. Mèsi wi, bò sa ale. Ebyen ok cheri. M byen, m vrèman apresye jès la. Oh, ok. Ok, mèsi. Because I'm dying on me, you can make me live My life is in your again. hands, baby. You're the one for me. You're my wife to be. I love you. I care for you. I do anything for you. Let me love you. Let me prove it to you. Listen to my heart speak. Mezanmi, te gen kòb pa, m konnen kouzin mwen an. Chè. Pa mande m non makeup isi a te bon. Sa la. Sa. Sa. Mete l la dabò. Kouzin! Bonswa, li ale? Wi, bonswa, li ale, wi. Pa vini, pa ba w kòb non. Wi, li ban m kòb, wi. Ah, paske m konnen misye se yon bon jènjan, li pa pran ban m kòb la, ban m. 200 dola li ban m. 200 dola? Wi. Ok. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. 200 dola? Wi, ou pa bezwen louvri l kouz, 200 dola li ye. Ou konnen m poko peye kay la pou mwa sa? Wi, m konnen, wi. Ebyen sa w ap fè? Kisa m fè? M ap pran kòb la pou m mete sou li pou m peye kay la. Oh, kouz, ou konnen m gen kèk ti bagay pou m achte, ou konnen m gen ti sandal, ti bagay pou m achte. Mèsi. M pran 100 dola ladan l, pou m mete sou li la pou m peye, se pran m ap peye avè l. Alo. Kòman w konnen m ap dòmi? W ap rele m sou videyo call? Bon, lè sa w poko dòmi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ou mèt chanje. Ou mèt chanje apèl lan. Kisa? Si. Ya, bi se pa anyen, se pa anyen. Kabann nan ou bezwen, ou pa wè. Men ni, men ni, pa gen anyen ou pa wè. Men ni, men ni, men ni, ou pa wè pa gen anyen. Ou wè se zòrye. Ki gwo kabann sa? E kabann moun yo wi, ou konnen yo ban m aksè m dòmi sou li. Mezanmi. Ah. Ou pa kwè m, bon m di w men ni, men ou pa wè. Pa gen moun, ou pa wè pa gen moun, pa gen moun. Ou pa kwè nan mwen? Hein bebe? Bon mezanmi, bon apèn m parèt nan peyi ou panse m te ka gen gwo kabann sa? Kote m t ap pase oh, ah cheri, pa kwè nan mwen menm. Wi dòmi an toujou nan je m la pa pi dòmi. Pase ou k reveye m la. Ebyen cheri rele m demen si Dye vle. Ok baby bye. Bye cheri. Mwa. Cheri. I'm sorry papi. Sorry love. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Paske ou konnen mesye sa depi lè pou rele m fò m pran apèl la. Ok. Ok babe. Se gwo lapenn lè n ap gade kòman frè n ap soufri. Nan chache lavi miyò nan lòt peyi. Nèg konesans pa epanye, nèg edike pa epanye, yo tout tonbe ap dòmi nan raje. Ann rele Bondye pou l delivre Ayiti. Ann rele Yahweh sove peyi n. Ann kriye aba Satan, ann chache fas Let's get one of them girls. Yo, come here, you know, boy. Bumboclaat. What happened to him, man? Yo, come, bumboclaat, boy. I'm gonna call you, boy. No fuck out with me, dog. Take it easy. Yo, you lock yourself up. You What happened to him, man? You lock yourself up, boom. Yo, man, what happened, man? Chill out. Yo, I wanna Man, what happened, boy? Yo, baby, come here. Yo, me want you. I want Are you all my personal dreams? Kòman nou ye la, machann? Nou pa pi mal. Sandal mwen kase la, souple. Nou ka jwenn yon epenn pou fè m kado e sa w vann mwen, silvouplè? M pa gen pou vann non. M pa gen pou vann men m ka fè w kado yon ti piti m gen la. Ebyen, mèsi anpil. Mèsi anpil. Bondye ap beni w. Ok, madam. Mèsi. Dakò. Mèsi anpil, sè. Wè fi sa. Li konn tout may. M ap sonje te gon pitit nan te etranje. Kot pitit lan? Mezanmi madanm pitit la pa janm rele m non. Pitit la pa janm rele m. Mwen wè sa k ap viv nan pye m men ni. Men ni wi. Men sa k nan pye m. Ak ti bagay chire sa w ap mache nan pye w. Madanm ou pale twòp tande bon bon sa w ka vann mwen 2 ti mòso pèpè vann mwen 2 ti mòso pèpè demen se ma vin peye w paske m pa gen anyen pou mete sou mwen la. Non, m pa ka vann ou paske pito w nan gran tè, nan gran peyi epi m apral vann ou kredi si w pa vin peye m. Mèsi anpil wi, Bondye beni w wi. Wi. Mezanmi, gade eta sandal a yon moun ki gen pitit nan peyi etranje. Sa fè wont. Alo. Ou poukisa nan lè sa w toujou ap rele m? Chak lè m ap dòmi se lè sa w ap rele m. M pa vle malerezman. Ou pa ka di sa. Men ou konnen nan dòmi ou reveye m chak swa ou reveye m nan dòmi. Kòl videyo ankò? Ebyen ok, mwen poze m sou kòl videyo. M ap chanje apèl la. Kisa? Non, se pa anyen non bebe. Ou konnen m fenk leve nan dòmi. Monchè ou pa janm kwè m toujou? Ki bò di m voye? Lagoch m voye? Men men men. Wè. Adwat. Non, m voye ladwat wi. Ou pa wè, ou pa wè, pa gen anyen bebe. Adwat m voye. Pa gen anyen, pa gen anyen, bon ou wè pa gen anyen. Madanm ou pa baw manti cheri. M byen ok. Ou te jis rele m pou konn kòman m ye. M byen ok bebe m. Baby, cheri. Non, cheri. Sa w gen? M pap ka nan tenten konsa men. Konte chak swa se nan lè sa. Chak swa se nan lè sa pou misye rele w la. Ah baby. Non, non, m pa ka nan tenten konsa men. M pa ka chak swa pou ap fè m sa. Non chouchou, m pa kapab. M pa kapab men. M pa kapab men. Chak swa w ap leve m nan dòmi pou ap fè m al kache. Chak, non mwen m pa ka nan tenten konsa men. Epi w pale a misye, di l ou nan dòmi, leswa pa rele w sou videyo. M pa ka nan tenten konsa men. Ou pran m pou timoun men. E pa sa bebe, men ou deja konnen si m pa fè sa l ap panse yon bagay. Misye, men e pa ka chak lannwit pou l ap rele w. E poukisa l pa rele w lajounen? Poukisa chak lannwit pou w ap leve m nan dòmi, pou m ap kouri, m ap kouri nan tout kwen kay la? Men m te deja di l mèt rele m nenpòt lè bebe. Cheri, di l lè w nan dòmi, lè w reveye l ap ba w tèt fè mal. Di nèg la. M pa ka nan tenten konsa men non. Non, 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 non. Ou èske w wè m? M pa ka nan tenten konsa men. Chak swa pou chak swa pou nan. Chak swa pou nan tenten. Chak swa. Cheri, m pa dakò l rele w lannwit ankò, m pa asepte. M pa ka fè m fè makak, m pa timoun piti men. Oh oh, apa w vle bat mwen? Non, cheri, men m pa la. Men w te deja konnen bebe, w te deja konnen, pran pasyans ok, pran pasyans. Pa la nèg la di misye ou pa, li pa ka ap rele w nan mitan lannwit chak tan chouchou. Men pran ti pasyans, pran ti pasyans paske w te deja konnen bagay yo. Kouche, kouche. Pa fè, pa fatige w, pa fatige w ok, ou konnen m renmen w. Ou konnen m renmen w baby ok. Pran ti kouche ok. Jounen jodi lòm nan si pa jwe, s on kesyon de chasè jibye. Sanble fin animalize, kòmsi nan jeng nou ye n ap goumen. Si m pa bon sou li, li va bon sou mwen. Jan l pase, l pase kagoulye. S on kesyon bon sou. Nou bliye sa k rele entegrite. Sanble n pa menm gen wont lasosyete ankò. Yon sosyete tout moun se bwaze san zeksepsyon. M bon sou ou, bon sou mwen. Sa tris, sa di. Sanble se Alo, Flore? M deja la wi cheri, m deja nan kach la. M ap vini wi, m ap desann mach la kounya. Oh, bon salut! Kòman w ye? M byen kontan wè w wi. Ok. Ou vin chèche m pou nou kapab sòti an? Wi. Ben, ki kote nou prale la? Cheri, kòm m konnen w fèk vini, isit la gen anpil bèl kote, bagay sa yo te depi w vini ou poko janm sòti, m jis vin chèche w aprè sa. Ah, e vre, m poko janm ale fè lari a, paske w konnen. Non, depi w avè m ou pa bezwen pè, m jis vin chèche w, m pral montre w kèk bèl kote ki gen isit la. Paske mwen di m gen yon pakèt koz de imigrasyon nan lari a. Non, depi w avè m ou pa bezwen pè. Ok, ok. Ok. S on kesyon bon sou. S on kesyon bon sou. Yo di depi m pa bon sou li, li pa bon sou mwen. Nan sistèm sa pa. gen zanmi, kan tout moun sou kou. Se nan peyi etranje m ye, lanmou pa pou mwen. Tèt fanmi m ye, fòk mwen pwouve bagay ap chanje. Men sa pa t oblije konsa, ou kin kite sa rive jiske la. Medam yo se manman, e se menm san koule nan venn. Mesye mande pitye, nou pa ka viv san yo. Si n rasyonèl n a wè l, youn ap madanm ou kanmenm.